Chanje lide n, chanje lavi n. Nou back ansanm avèk yon nouvo videyo jodi a guys, kote nou pral pale de yon bagay ki trè enpòtan pou nou konnen, espesyalman nou menm Ayisyen, espesyalman moun k ap viv nan island yo. M toujou di nou sa, pa genyen okenn peyi pòv nan mond lan. M ap kite nou fin gade videyo sa a guys, epi di mwen kisa nou panse. Epi m ap esplike nou yè byen kisa k nan videyo a, kisa moun sa a sot di nan videyo sa a. The third world is not poor. You don't go to poor countries to make money. There are very few poor countries in this world. Most countries are rich. The Philippines are rich. Brazil is rich. Mexico is rich. Chile is rich. Only the people are poor. But there's billions to be made there, to be carved out and to be taken. There's been billions for 400 years. The capitalist European and North American powers have carved out and taken the timber, the flax, the hemp, the cocoa, the rum, the tin, the copper, the iron, the rubber, the bauxite, the slaves, and the cheap labor. They have taken out of these countries. These countries are not underdeveloped, they're overexploited. The third Jan w sot gade a, jan w sot tande a, pa genyen peyi ki pòv. Pa genyen peyi, kòsi m ta di w, ki soudevlope. M toujou di nou, espesyalman nou menm Ayisyen, se jan yo vle nou an, se konsa nou ye. Toutotan ou pa ka fè diferans lan nan may ou, nan lespri w, pou w wè kòsi m ta di w nan konsyans ou, jan w ap fonksyone a l pa bon, pèsonn pa ka retire w nan pozisyon ke w ye a. Whatever moun ou vote, whatever moun ou kwè nan li a, whatever moun ou panse k ap vin sove w la, pa gen okenn moun ki kapab sove moun ki anndan w lan ke ou menm. Mwen panse moman an rive pou nou met sa nan tèt nou, mwen panse moman an rive pou nou wè tèt nou nan lòt pozisyon, pou nou mete peyi sa nan yon lòt pozisyon, paske se nou menm ki peyi a. Jan nou sot gade nan videyo a, pa gen peyi ki pòv. Nou tout nou sou kontwòl, nou pa wè sa. Poze tèt ou kesyon pou ki rezon ki fè se zam yo ban nou. Pou ki rezon ki fè Sendomeng, moun k ap viv ladan yo, yo jis senpleman gen yon diferan koulè de nou menm. Sa koz yo gen yon pi bon vi ke nou menm. Si lespri ou poko ouvè pou wè sa, and then pou ou menm, pou mete tèt ou nan lòt fason pou viv, w ap toujou rete nan menm pozisyon an. Se nan trap sa nou pran, se nan trap sa nou tonbe. Moun ki ta la pou ede nou yo, yo touche, yo peye yo pou yo kenbe nou nan menm pozisyon ou wè nou ye la jodi a. Plis ke 200 zan, nou still nan menm pozisyon ap batay antre nou menm. E tandiske senbòl ki sou drapo nou, se linyon fè lafòs. M pa kwè nou konprann sa sa vle di. Nou sipoze ini nou. Paske se lafòs nou ye. Toutotan nou pa ini nou, sa nou bezwen an nou pap janm ka jwenn li. Nou genyen pi gwo fòs nan mond lan, ki se fòs lanati. Nou genyen l lakay nou, nou konekte ansanm avèk inivè a. Rezon ki fè nou met nan tèt nou pa gen manje nan peyi a, nou grangou, se paske vrèman sa pou n manje yo, se pa yo nou vle manje. Nou vle manje yon bagay ki pa menm òganik ki vann lakay Tonton Sam pliske nou wè l nan televizyon. Se la m di nou, li lè li tan pou nou konnen sa n ap gade nan televizyon, li lè li tan pou nou sispann gade TV. Paske se la pwoblèm nan ye. Ayiti se yon peyi òganik, se yon peyi agrikòl. Sa vle di nou pa ka gen pwoblèm manje. Nou chwazi pa plante, nou chwazi pa fè anyen ansanm avèk solèy nou genyen an, avèk tè sa nou gen nan men nou an, avèk moun nou yo. Nou tout al gonfle kò nou nan sèl zòn, nan sèl vil. Epi n ap tiye youn lòt. Epi n ap rekòde l, epi n ap poste l sou entènèt pou lemonn antye gade. Se sa n ap fè. Mwen panse ansanm avèk konsyans nou, fòk nou antre nan nou menm pou n poze tèt nou kesyon, èske se vi a sa? Èske se konsa moun dwe viv? Ou pa bezwen yon milyon dola pou kreye yon vi nòmal. Ou senpleman bezwen ou menm feel good, paske lè w kontan, sa se vrèman natirèl ou menm. Paske nou vin la pou nou kontan. Rezon k fè nou tout ap strese, se paske nou youn pa konprann tèt nou. Nou youn, nou plis kwè de sa moun di nou olye nou kwè de sa ki anndan tèt nou an. Mwen panse moman an rive pou nou wè jan mond lan fonksyone. Pa gen peyi pòv, se moun yo ki ap mal viv, se moun yo ki pa gen ankenn anyen nan men yo. Kisa ki chanje moun kòsi m ta di w pou w vin jwenn yon pi bon vi? Se knowledge, se konesans ogmante sou sa w konnen deja. Men, prete atansyon ansanm avèk Ayiti, kijan w wè bagay yo? Bagay yo tèt anba. Vrèman bagay ki pou pase nan radyo, televizyon, se pa yo y ap ban nou. Paske pwoblèm nan, sa y ap ban nou an, se li menm. May la pa ka pwodui yon bagay kòmsi m ta di w li pa janm wè. Nou bezwen yon bèlè vi, men kisa nou fè, kisa nou tande? Nou pa tande anyen, yo pa ban nou anyen. Mizik plezi pa sifi sèlman, lekòl pa sifi sèlman. E pa sa, e pa sa l ye. Men, si w panse kòmsi m ta di w, sistèm la, sistèm ki la a, li la pou l ede w avanse ansanm avèk lavi w. Non, e pa pou sa l la. Li la pou kenbe w nan menm pozisyon an. W ap pase ladan l paske manman w, papa w te pase ladan l. Se yon chèn li ye. Men, ou ka retire tèt ou ladan l. Fòk ou konnen egzakteman kijan, kòmsi m ta di w, kijan pou w konnen kisa k ap antre nan lespri w. Paske sa w antre nan lespri w, se li menm ki pwodui lavi w. Paske sa w ap panse, se moun sa w ye. Si w ap panse negatif, w ap toujou rete nan menm pozisyon an. Nan low frequency, pou panse menm bagay la, pou reyaji menm jan, pou toujou sad, pou toujou pè, pou toujou gen lapèrè, epi pou toujou kòsi m ta di w fè jalouzi pou sa moun genyen, ou konprann, ou toujou engri, ou toujou panse kòsi m ta di w lavi w gen rapò pou l wè avèk tout moun ki nan antouraj ou. Non, lavi w gen rapò pou l wè ansanm avèk ou menm. Sèl ou menm ki dwe tèt ou, sèl ou menm kòsi m ta di w ki ka bay tèt ou sa w bezwen. Pèsòn pa dwe w anyen. Ou dwe tèt ou tout bagay. Chache konnen kòsi m ta di w kijan pou rezoud pwòp pwoblèm ou anvan w mande lòt moun ou mete l sou responsab yon lòt moun. Pa gen peyi ki pòv nan mond lan, m toujou di nou sa, se nou ki gen mantalite pòv la. Se nou menm ki admèt ke se nou ki pòv. Nou pa remake kòsi m ta di w se yon ti kaltè yo ban nou, yo mete nou la. Lè yo bezwen anpil nan nou pou al travay pou blan, yo just met fon fason yo fè nou sòti epi antre tounen. Sa k pa bon yo, sa k bon yo kenbe yo. Se konsa l ye. Men, ou ka retire tèt ou nan sistèm sa a. Kreye yon bagay pou ou menm. Paske nou tout ki vin sou tè a gen yon talan. Nou tout gen yon bagay espesyal nou ka fè. Nou ka share ansanm avèk mond sa a. Epi y ap peye n pou li. Se sa vi a ye. Men yo p ap montre w sa lekòl. Yo fòme nou tout menm jan, yon fason pou nou jis pwograme pou n al travay. Se pa vi a sa. Men si w kwè se sa l ye, kontinye rete ladan l. Pa kwè nan sa yo di w, kwè nan sa tèt ou di w, ou san moun di w. Kontinye fon fason pou nou panse diferan. Kijan nou pral panse diferan? Kijan nou pral chanje lide yo? Kijan pou lavi w chanje? Kòmanse li liv. Paske pwoblèm nan, nou kwè nan sèl Bib la, e pa vre? Bib la pa gen repons pou tout bagay. E whatever jan w pran l lan, Bib la, se sa m ka di nou, anpil bagay ki ladan yo pa verite. Ou konprann? Si w ap fè rechèch, w ap gade byen pou wè, genyen yon fason pou nou fonksyone nan vi a. Men l pa nan Bib la. Bib la la sèlman pou l kreye laperè, li fè nou tout chita ap tann yon moun ki p ap janm vini. Li lè li tan pou nou reveye nan sa yo, m di nou sa, ki moun ki ekri Bib la? Fè plis rechèch n ap konnen istwa nou, ki kote nou sòti, ki moun nou ye, poukisa nou egziste. Pa gen peyi pòv, se jis yon mantalite. Si nou kreye yon fason, kòmsi m ta di w, pou nou viv yon pi bon vi, nou ka jwenn li, paske sekrè a deyò a. Si w ap chache l, w ap jwenn li, sa pral depann de sa w vle patisipe nan vi sa w ap viv la la. Sispann pran plezi pou yon minit, w ap reyalize anpil bagay. Ou konprann? Sispann bay tan w a menm bagay ki mete w nan menm pozisyon w ye a. Fè yon lòt bagay diferan. W ap jwenn yon lòt rezilta. Mèsi anpil tout moun. Chanje lide nou pou lavi nou kapab chanje. Si videyo sa te ede w, pataje l ansanm avèk yon zanmi, yon moun k ap chache konsyans, yon moun ki vle chanjman lakay li. M toujou di nou sa, fòk nou pale, kite yon kòment pou nou brase lide, pou nou wè ki fason nou te kab chanje mantalite nou, espesyalman nou menm Ayisyen, kòm pèp nwa ki libere tèt li an premye nan monn sa n ap gade a la. Mèsi anpil tout moun. Chanje lide n pou lavi n ka chanje.